Zonyon deja pou fi? Sa poko nan may mwen, e l pap janm nan may mwen tou. Sa fè sa? Paske m pa wè pou ki fi m ta fè zonyon la. Menm pou Rutshelle? Oh, Rutshelle, bad boy, Rutshelle gentan konnen bad boy mwen ye. Genlè lòt patnè l sa k t avè l la k te ka fè l. Men e pa sa m renmen a Rutshelle. Mwen renmen a madanm mwen ouvè kò nou renmen jan n de renmen. Bondye pa t asepte zonyon. E m pa kwè Rutshelle renmen zonyon tou. M pa kwè sa. Kisa Bondye t asepte? Byen karese madanm ou, byen fòk madanm ou, ba l back shot, fè bagay mou a madanm ou. Tou dèyè yo voye l pou kaka ladan. Yo pa t voye l pou souse l fè zonyon. E bagay salòp. Men tout zonyon e lè w rache l ou mete l nan bannann ou manje. Ou konprann? Moun ki fè zonyon, jere jere zonyon. E depi m konnen w fè zonyon, menm bò kote w m p ap kanpe. Paske depi w fè zonyon, w ap fè lòt la kanmenm. Paske, eskize, don ka gen ti kras kaka ladan. Manno kontan de wè sa, Manno pa renmen zonyon non. M pa nan shit sa, bad boy pa fè zonyon. Menm ke w ta ban m kòb lan tout tou dan cheri m p ap fè l pou ki bò egare, wè figi sa ka fè l bad man. Tande, e ti felikè, nèg ki fè zonyon paske yo wè yon bèl fanm. Yo pa t janm abitye renmen avèk bèl fanm, yo fè zonyon pou fanm nan. Cheri fe, blòdè e felikè w ye tande. Ou menm bèl fanm k ap fè l pou nèg la e felikè w ye. Zonyon pa nan bagay sa. Zonyon pa nan bagay sa menm. Pa gen bagay zonyon. M pa t konn lanmou an. Tout zonyon e lè w ap fè zonyon, ou ki zonyon? W ap fè yon ze, ou bat ze a, epi tou rache zonyon, ou met ti magi w, met ba ou. E sa m konnen k zonyon. Pa vin gate lespri m. Fuck you! Tout zonyon e manje m manje la bannann, la ze. Men ou souse dèyè a e kaka w manje. Eskize m konnen nou, nou pral fè l fè bòz. Souse dèyè w ap di w zonyon, souse yon dèyè ou di zonyon. E E konsa, e konsa yo rele l. Zonyon, zonyon. Sa vle di ou menm, nan lanmou yo toujou di sa, nan lanmou, lanmou se yon bagay ki sal. Pa t gen lan lanmou menm. Hein? Pa t gen lan lanmou menm. E moun yo Sa w konnen ki fin fè yo fè zonyon. M pral ba nou gwo reyalite. Bòs yo, ti fanm mantalite yo. Ou konprann? Nèg yo, nèg ti visye mantalite yo. Fanm nan ka gen kòb, li ba w yon gwo kòb, li di w souse dèyè l, ou menm ou konnen w ti visye, ou pa gen mantalite, ou pa gen kran w fè l. Ou konprann? Ki fanm ki ka fè m sa? Ou ka fè m ki bò? Ga, ou te gen kòb lan tout tou dan w, e manman epav. M p ap janm fè sa non. Li nan lanmou an. Bon, e mwen E si l di l ap fè pou ou? Non, ou p ap ka fè l pou mwen cheri. Al fè l pou moun ki fè l. Al fè l pou moun ki gen gato la. Lage cha, lage l, lage l, lage l. Al fè l. Zonyon. M ap pete l an dèyè, m ap poupou l an dèyè, m ap bay dyare tout kalite bagay. E si on moun pa pandan w ap fè lòt bagay avèk li a, epi li gen yon ti dwèt, li gen yon ti dwèt nan dèyè. Sa w Dènye kout bòt nan tèt. Vouf! Dènye kout bòt. Sa Ou p ap vlèk non. Monchè, fè moun ki w ap fè l la, fè moun ki te gate w la. Gen se de fanm, ou te ka renmen avèk on moun li gentan gate w ou menm ou vin pran menm jan avè moun nan. Non. Pa fè m sa. M pa ka fè kou pou bon m pa, bon m pa, bon m pa, bon m pa al montre yon jès m beze dèyè w. Ou menm pa dwat mwen w ap bay. M ap li kanpe yon dènye kout tenis nan tèt. Pitit! Tout vye dyab pwale. Tout satan yo pwale. Sa vle di e satan k ap fè sa, kolonèl? Satan menm, cheri, satan. Èske Jezi konn bay sa? Satan le dyab menm ki antre nan pami nou k ap gate nou. Èske sou tan manman w te gen zonyon? Te gen tomat, pa t gen zonyon. Sa tomat la? Tomat la, ou manje tout tomat ou. Tomat la, ou pa konn wè tyè, tomat la wouj, ou fè tomat la. Men pa t janm gen zonyon. E tomat ki te gen. Ah, tomat la e fè ti bèf la? Yeah. Tomat li te ye. Men pa t janm gen zonyon. Tande? Paske zonyon an, paske tou dèyè a ou sipoze twalèt, Bondye di twalèt. Ou pa konn lè w ap twalèt ou fè yon dyare. Epi ou tou ka. Shit. Sa pa ladan. Sa pa ladan. Kolonèl ap touye. Sa pa ladan. Tout moun ki fè l yo, li pa ladan fanmi m. Repanse may, w ap wè w manke w may. W ap wè w manke w may anplis frè m. Orijinal pa janm fè shit sa fanmi m. Depi w fè li visye k nan kò w, yon ti kòb yo ba w pou fè w fè l. Tande, ou gen san, ou salòp anpil wi. Tande, paske fanm nan bèl, bon, depi w bèl m gentan frape w, paske w renmen m. Gen de bagay m pa gen dwa pou m al fè pou ou ankò. Depi m wè, sa ka rive m wè e zonyon w renmen, e mwen menm ki 3 zonyon menn, al pran Daniel, al pran Rolando, al pran Junior menn. Non nèg sa yo renmen zonyon anpil frè. Men m ka yo kolonèl, nèg sa yo pa renmen zonyon menm. Bon. Orlando, Betino, Frendo, Gino, nèg sa yo k renmen zonyon. Men kolonèl ap touye m Jezi. Bruno. Ban m mande w yon bagay kolonèl. Ou s on moun ou trè espirityèl oubyen ou pa espirityèl? Manman, m trè renmen Jezi, m trè renmen God la paske si m ka la e Jezi ki fè m la, Bondye ki fè m la, m pa antreprann anyen. Ou pa kwè nan mistik? Mistik, mistik e lè m achte l nan machann yo 30 dola, yo te vann 25 dola kounye a yo vann 30 dola, e sa k mistik m gen wi. M pa bwè Gatorade paske l pa dous men mistik la m renmen l anpil. Paske 30 dola yo vann kounye a. E pa nenpòt moun ki ka bwè l. Gen pa fanm konn fè cho a mistik m kanpe m ap ouvè kò m. Paske l vann 30 dola. Oh, 30 dola mistik la vann wi. Èske w gen entansyon marye? Oh, depi m fèt fò marye, men m ap etidye madanm mwen ap etidye, ou konprann, paske gen nèg ki marye nan yon semèn, yon mwa yo gentan kite. Lè sa w pa t konn ki chwa pou te fè, ou konprann, ou t ap fè bagay moun fou. Lè w se ti jèn, chache yon moun ou renmen tande pou marye. Ou yon bèl fanm, gentan di cheri m pral marye, m pral marye, pandansetan l pa renmen w. Premye ak lè w renmen yon fi, li swiv mantalite l. Li renmen kòb ou, kite l renmen kòb li gad si l renmen w. Ou wè l pa renmen w, jete pye w fanmi. Pa menm al fè timoun avè l, ou pa vin pase mizè fanmi m. M santi m fyè, m fè yon pitit a yon bon manman k pa, pandan w wè m ap pale la, pitit mwen ap pran swen. M ka nan lari m ap fè bwas, pitit mwen ap pran swen. An menm tan, madanm mwen ap chache ti biznis pou l fè pou l jere ray li. Ou konprann? Lè w se jèn pa renmen manman epav. M ap big up Nèl depi ou konprann, lòt bò l pa yon manman epav. Ou konprann? Konn kisa w vle nan rèv ou fanmi. Sou kisa, kisa k fè w di on moun s on manman epav, on fi s on manman epav? Paske li pa gon sans de l'humour, li pa konn kijan pou l jere mari l, jere pitit li, jere fanmi l. Gen manman epav, yo gwòs la, yo fè 9 mwa ansent, yo fè pitit la s on semèn, Tony Mix ap jwe la, nan babakou gentan al gwòs. Epi tout ou vann nan ou mete yon ti twal. Pandansetan, ou pa pran bouyon, ou pa pran te, ou pa bagay. Ou konprann? Moun sa yo manman epav yo ye. Ou tande? Men si se yon vrè fanm ou konn w akouche w ap rete, ou ba timoun ou tete, ou pran swen timoun ou, 2, 3 mwa, 4 mwa, ou reprann ou resòti ankò. Men gen manman epav yo yon semèn kounya, lage timoun nan. Bon sak pi di a gen seri de fanm menn m konn wè a 2 je m wi menn. Yo al nan pwogram timoun yo lage timoun nan ka yon vwazin wi fanmi m. Vwazin nan humm m te kite manman epav ou al sòti vini wap kaka la, wap pede kaka la. Tande, e sa fè tankou lè w se jèn pa al pran manman epav, pran yon fanm ou konnen w ka jere tèt ou. Ou wè se jèn ti fanm pa pran ti vakabon fanmi m. Ti vakabon ap fè anyen pou ou non gwòs ou lage w kounye a ou te byen bèl wi kounye a ou vin san valè men si w te pran yon moun ou panse ki te ka ede w kanpe avè w ou tap lwen fanmi m ou pa wè jan m vin bèl m vin gwo m vin gra gad jan Gucci sa pla m vin bèl paske m jere tèt mwen e m pa gen dwa tounen dèyè ankò fanmi m. E kisa w fè pou w pa tounen dèyè? Sa m fè, m fè ti ekonomi m, m jere rèv mwen. Pa okipe fanm ap depanse lajan nan fanm a dwat a goch. Non, ba yon fanm kòb pa ka deranje w, paske fò moun yo manje tou. Non cheri, si w gen 4, 5, 6 fanm. Non m pa gen, yo m pa nan 4, 5, 6 fanm, m pa nan bagay sa manman, m pa nan pa, m ba fanm kòb mwen, e zanmi m tout moun. Non fanm, èvè fanm nan w ka bezwen kòb m ba ou l. Paske m bezwen retire sistèm sa. Gen nèg pou ba yon nèg, pou nèg pou ba yon fanm 400 dola fò w kouche fanm nan. Mwen m te ba w fanm kòb sa m di ale bebe. Bon si m tap kouche tout bouboun wi. Valè madan atis ki renmen m pa janm fè yo anyen. Madan blòdè, madan DJ anyen m pa fè yo non manman. Ou tande, yo toujou ou pretty boy, ou bèl, ou toujou fre, ou santi bon non. E pa fòt madanm ou an k pral moutre m orijinal frè m. Sa k nan menm nan. Lè fini tou papa gede pa fwa madanm mwen k ap fè stil m kraze w laponyèt frè m. M pa konplekse frè m. E sa k fè m viv wi fanmi m. M pa bat kò m frè m, m pa bat kò m. E sa fè tankou nou gen anpil moun ta renmen rive sou mwen men yo pa jwenn posiblite pou yo fè sa. E ou pa ka rive tou fanmi m. M pral kriye pou ou, m pral pot plent pou ou fanmi m. Tande. M pa konsa konsa la. Pa gen moun ki ka griyen dan sou mwen. Tande. Pa bliye kontakte mwen pou nou kapab konnen kòman ou kapab kase vant ou si w se yon moun ki gwo, si w se yon moun ki pa ka manje, ki gen strès, kòman ou kapab jere sa. Ekri mwen pou w kapab jwenn pwodwi pa w la pou jere strès ou e pou kapab dòmi. Ou menm ki pa ka dòmi, ki pa ka gen bò tèt, ki pa ka pouse cheve, ekri m pou w ka konnen. Ou menm ki gen gwo vant, ti bouda, ekri m pou w ka konnen, pou w ka jwenn solisyon an nan men Neftali, pou w kapab Gen solisyon, lè sa a w ap jwenn nèg ki renmen w lan. Menm lè ou pa ta vle enskri nan konpayi a, ou ka achte te yo an gwo nan men m epi pou w al revann bò lakay ou, lè sa a w ap fè bèl benefis. Ann fè komès. Lè ou gen te sa a nan men w, kòman ou kapab fè l pou w bwè l e pou kase vant ou? Mwen pral mete yon videyo pou nou, pou nou kapab wè kòman ou kapab pran te sa a pou kase vant ou, epi nan 33 jou, vant ou ap kase. Gen moun yo pa pran 33 jou, yo pran 2 semèn epi vant yo kase, vant yo vin plat. But mwen pral mete kòman ou kapab sèvi avèk te a, ok?